Oh! Pou Natacha gen kè, l gen fyèl pou l fè m yon gwosè yon bagay konsa kòm mennaj mwen. Se sa k fè lè w wè yon gason fè yon fanm mal, si w pa ka di byen pa di mal. Paske w pa konn pou ki rezon. Gen bagay moun nan fè w ki ensipòtab. Mwen rankontre Natacha sou Facebook sa fè 2 zan. Natacha te nan reto. Li pale avè m, li di m li pa ka kontinye etid lan, m peye ane reto pou li, m peye ane filo pou li. Sa poko anyen, ou pa mande m pawòl zanmi m. Natacha di m li bezwen al nan yon kou kwizin, sa poko anyen, m peye kou kwizin nan pou li. Natacha fin aprann. Aktyèlman la, l ap travay, gras a mwen menm. Chak mwa, m ap voye transfè pou Natacha Pòtoprens. Zanmi m, sa poko anyen, ou pa mande m pawòl. Detanzantan, Natacha di m li bezwen met lès, bezwen met grèf, alonj, m ap voye kòb pou Natacha mete l. Avanyè la, m jwenn viza, m desann Pòtoprens, m pran Natacha, nou soti. Nou pase Dèlma 32, n achte yon babèkyou. Nou rive nan otèl la, n fin manje. Pou laverite, li pa manje paske li pa t renmen babèkyou a. Li bwè robisto a sèlman. Lè m dezabiye Natacha, Natacha pa timoun non, Natacha pèdi lontan wi. Natacha pa vyèj non. Pou yon fanm fè m yon gwosè bagay konsa, si m te ka touye w.